Lajistis nan peyi Dayiti deklare chèf gang Inosan Vitelòm inosan, Lapolis Nasyonal Dayiti, dcpj, pa gen nil dwa pou l mete avi de rechèch dèyè sitwayen sa. Vitelòm fè pati de 400 mawozo, dènyèman nou wè l Lanmò 100 jou t ap fè videyo kote l t ap menase pou l te touye swadizan 2 ameriken ke yo te kidnape. E bò kote l, nou te wè Vitelòm, medam e mesye. Non Vitelòm parèt nan plizyè rapò dcpj fè, notaman rapò ke dcpj fè sou dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la, paske Vitelòm sa, medam e mesye, li te akonpanye John Joël Joseph lè nèg yo ta pral lwe machin ke mèsenè kolonbyen yo ta pral itilize pli ta pou yo t al touye prezidan Jovenel Moïse la. Donk lajistis nan Kwadèboukè oubyen gon jij nan Kwadèboukè ki di en en, sitwayen sa a, misye inosan, dezòmè, kèlkeswa polisye ke l ye a, ou kwaze avèk Vitelòm nan lari, se koupe l kout je. Se koupe l kout je paske afè manda dèyè Vitelòm nan, pa gen sa pyès. Lè m di nou lajistis nan peyi Dayiti, Se yon asosyasyon kriminèl ke li ye a, nou genlè panse m ap e dan m m ap griyen. Se vrè ke gen de twa jij ki onèt, serye, ou ka retire nan lwa. Men piske ou fè pati de sistèm nan, an verite m pa wè kouman mwen m pral retire yo. Lajistis ayisyèn, medam e mesye, li pa lòt ke yon asosyasyon kriminèl. E! Asosyasyon kriminèl sa a, se youn nan asosyasyon kriminèl ki pi danje nan peyi Dayiti e se youn nan asosyasyon ki anpeche ke peyi Dayiti li avanse tout bon lèzami. Lapolis nasyonal peyi Dayiti akize Vitelòm ki son chèf de gang kòmkwa li ta fè tantativ dasasina sou moun, li ta vòlè machin moun, li ta nan kidnape moun. E aktyèlman y ap chèche Vitelòm. Vitelòm gen non l parèt tou nan rapò dcpj te fè sou dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la, kòm moun ki te akonpanye John Joël Joseph avèk akolit li yo lè yo ta pral lwe machin sa yo ke mèsenè kolonbyen yo, ke yo ta pral remèt ak mèsenè kolonbyen yo pou te mennen operasyon touye Jovenel Moïse la. Dcpj, nan rapò l la, li mande pou yo arete Vitelòm. Medam e mesye, non sèlman non Vitelòm parèt nan dosye asasina Jovenel Moïse la, men Vitelòm gen non l ki parèt nan divès lòt dosye ki gen rapò avèk kidnaping, ki gen rapò avèk meurtre, etsetera, etsetera. Peyi a pral etone lòske gen yon jij ki rele Esaïe Pierre Louis, akonpanye de grefyè Marie Sheila Poyot, ki òdone, ki anile avi de rechèch dcpj an. Hum! Sa a son skandal. Jij la di manda sa yo, yo nil, san zefè, Vitelòm, konprann, misye lib. Donk, jodi a la, apati de lè ke jij sa a pran desizyon sa a, yon polisye k rankontre avèk Vitelòm, se koupe l kout je, ou pa ka arete l. N ap raple, il y a quelques jours, Vitelòm te parèt, men te afiche l nan yon viteyo, nan yon videyo avèk Lanmò 100 jou, medam e mesye. E lè sa a, yo t ap fè menas pou yo te touye Ameriken ke yo kidnape, etsetera, etsetera. Bon, èske nou wè nan ki tenten ke yon peyi tonbe avèk yon seri de jij? Èske nou wè nan ki grimas ke nou twouve nou? Se kòmsi m ta di w jodi a, dcpj mete avi de rechèch dèyè Izo, dèyè, kòman lòt yo rele? Izo, Barbecue, Bougòy, etsetera. Epi yon jij di, bon, nèg sa yo pa gen anyen pou yo wè, donk, manda anile. Èske nou wè nan kisa n twouve n avèk jistis sa? An verite, si yon nèg ou pral poze kandidati w pou vin prezidan, si w pa ka pwomèt ke bagay sa ke n gen la kòm jistis, si w pa ka pwomèt ke w ap kraze l pou w refè l, an verite m pa wè pou ki rezon w ap vin poze kandidati w. Amwen ke w ap vin la, vin fè kòripsyon, vin vòlè menm jan avèk tout lòt yo, e w konprann li nesesè pou gen ti jij ou la, yon ti jij depi w ba l yon 1000 dola, 2000 dola, enben l vann ou òdonans, konprann, anyen pa ka rive w, amwen ke se sa w vin fè. Avèk sa ke n gen la kòm jistis la, ke n rele jistis la, an verite peyi sa pa pral nil pa. Peyi sa pa pral nil pa. Kouman on jij fè deklare ke on manda yo emèt dèyè Vitelhomme, manda ilegal, etc. Epi, li di sitwayen sa lib. Alòske gen gwo akizasyon sou do Vitelhomme sa a. Antouka, se yon peyi an verite, se yon nèg ki pa t konn siyen ap batay pou ke sa chanje. Yon nèg pa ta sipoze janm pale de peyi sa ankò la. Tèlman nèg yo ap fè grimas nan peyi a. Tèlman nèg yo ap fè grimas nan peyi a. Bon brèf, n ap kite dosye sa. Ann pale w de jenn gason sa, lèzami, ki nan gwo pwoblèm nan peyi Etazini. Yo arete misye selon sa laprès amerikèn releye paske misye ta fè fwod, misye ta nan vòlè. E kisa l al vòlè? L al vòlè lajan leta ameriken. Se sa medya yo ap di. Antouka, m toujou an di l, la vérité médiatique n'est pas la vérité judiciaire. Li prezime inosan jiskaske yon tribinal federal jije l epi l di, nou kondane w. Kisa istwa ye? Ann gad foto sitwayen an. Misye ap montre ke l ap byen pase avèk yon seri de modèl machin, bagay tèt chaje nèt, ou konprann, ap fè wè sou Facebook, sou rezo sosyal. Ok, se konsa yo pral rive sou li. Misye rele Valesky Barrosi. Barosy se yon jèn ayisyen ki gen 27 lane. Foto misye ap gaye sou rezo sosyal yo la depi yè mèkredi 29 desanm lan, aprè jounal Miami Herald nan yon atik li rapòte ke misye li ta fwode leta ameriken, selon sa n ap li sou sit Jenosid la. Jounal Miami Herald di nan yon atik ke l ekri ke sitwayen an, jèn ayisyen sa a, li riske pase 132 lane nan prizon. Bon, 132 lane, sa vle di misye gen posiblite pou l ta pase tout rès vi l nan prizon si toutfwa yo ta jije ke l koupab. Akizasyon an, se ke misye ta vòlè, li ta nan blanchiman lajan aprè li fin twonpe vijilans Payroll Protection Program, yon pwogram ke leta ameriken mete kanpe pandan peryòd kowonaviris la. Ok, pwogram sa a, se yon, e PPP a, se yon estrikti ki kreye an 2020 pou prete lajan ak antrepriz ki an fayit swit ak pandemi kowonaviris lan ki te fè aparisyon l nan mond lan. Daprè enfòmasyon yo, jounal ameriken yo pale de sa, Valesky Barosy te jwe jwèt mètdam. Ok, li te jwe jwèt mètdam, li te bay manti pou l te kapab prete 2,1 milyon dola vèt nan pwogram Payroll Protection Program nan. Lajan sa a, sitwayen an pa regle sa li te dwe regle avè l yo, sa l te di l ta pral fè yo, l pa fè yo. Misye te pran plezi l pito nan achte machin Lamborghini, konprann, mete mont chè nan bra l, achte anpil rad, poze nan djèt prive, epi poste sou rezo sosyal yo jan l ap byen vire nan Miami, selon detay ke jounal Floridyen an li menm li revele. Èske n tande? sitwayen an twonpe vijilans Leta, yo prete l on lajan, li di l gen antrepriz, epi e wè, moun ap wè sou tout rezo sosyal, konprann l ap, l ap woule, l ap byen viv. Èske nou tande? Jounal la ale pi lwen pou l di ke jèn gason an, plezi l se te vante tèt li. Konprann? Kont Instagram misye gen 110 000 abòne. Misye pa t janm rate okenn okazyon sou kont Instagram li pou l te montre kouman l ap viv nan lajan, l ap byen pase. Li pa t janm pase yon moman pou l pa t montre moun kouman l se gran nèg. E an reyalite, se pa t yon bagay ke l te redi pou li veritableman. Se sa n ap li la sou jounal Juno 7 Bon. Jounal Miami Herald anndan atik la fè konnen tou, Valesky Barosy te prezante tèt li kòm yon migran ayisyen ki reyisi aprè 10 lane li te fin kite bout tè papa Desalin nan pou ale chache lavi nan peyi Etazini. Li soti nan yon pòs trè trè ba anndan Walmart, epi li vini vis prezidan rejyonal yon antrepriz reparasyon kredi ki ta reyalize 3,6 milyon dola vant. Men, nan vrè reyalite a, se yon mansonj Barozzi pran frodilezman 2,1 milyon dola nan men Leta ameriken epi li regle afè pèsonèl li avèk lajan sa. Yon gran jiri federal arete Barozzi pou fwod elektwonik, blanchiman lajan ak izipasyon tit grav. Nan moman n ap pale la, misye li nan detansyon, li nan prizon federal. Avoka l pa vle pale. Laprès kontakte avoka l, avoka l di l poko ap pale. Se sa antouka jounal Miami Herald rapòte. Ankèt sou Barozy Valesky a, se pa kòmsi du jour au lendemain yo parèt yo arete sitwayen non. Ok? Èske n tande? Sèvis sekrè ameriken mennen ankèt epi yo jwenn sitwayen, yo arete l. Pwokirè adjwen Jonathan kontinye ak dosye a pandan ke pwokirè federal la Nicole Grosnoff ap sipèvize tou. Men, ap sipèvize tout efò ki ka mennen a sezi tout byen 100 swe ke Valesky Barozzi te gentan fè ak lajan sa a. Selon sa yo di, sitwayen an, li riske pran 132 lane prizon si l rekonèt li koupab de tout akizasyon sa yo ki pandye sou tèt li nan moman kote ke n ap pale la. Medam e mesye, anpil pawòl anpil ap fèt sou rezo sosyal yo depi nouvèl sa fin simaye a. Mwen m ap di yon sèl bagay. M ap di yon sèl bagay. Sispann fè moun wè. Sispann vante tèt nou. Sispann vante tèt nou. Sispann anvye yon moun ke nou wè ki gen bagay. Ok? Sispann fè dyòlè pou granmèsi. Si w ap fè yon bagay, fè l byen. Si w bezwen gen lajan, travay di pou kapab gen lajan. Lè w genyen l lan, w ap konnen ou pa riske gen pwoblèm e lè sa w ap viv trankilman. Pa vòlè afè moun, pa fè sa k pa sa pou gen lajan. Sitou lè w p ap evolye nan yon peyi tankou Ayiti, kote 1000, 2000, 3000 dola fè yon jij blanchi w de tout akizasyon grav ke yo ta gen sou do w. E lè w ap viv dans des pays étrangers, peyi ki avanse, ou ka fè tout sa w kapab. Prefere, bon, m p ap di sa, paske depi w nan vòlè ou nan bagay, tout kòripsyon se kòripsyon. Men lè w vòlè leta l pi mal toujou. Sispann fè moun wè. Sa k fè mwen menm, nou pa janm wè m nan fè moun wè sou rezo sosyal. M pa nan fè moun wè. M ap mennen ti vi m trankilman. Konprann? Ou gen 100 dola viv avèk li. Pezibleman. Li pa enpòtan pou w ap chèche 100 milyon nan movèz kondisyon. nou jwenn yon swè pou 100 dola, ou viv avèk li. Men w ap viv avèk yon tèt repoze. Poukisa André Michel sanwont konsa? Sa se kesyon ke m te poze nou nan koumansman videyo a. Hein? Se kesyon ke m te poze nou nan koumansman. André Michel nan plizyè tweet ke l fè, de, di konsa, fòk Ariel Henry revoke direktè brh la. Èske nou byen tande? Misye mande pou yo revoke Dubois paske etsetera. Se misye ki koz ke bagay yo konplike konsa. Te m li pou nou. Ann li premye tweet sa. 10 ans d'échec à la tête de la BRH, Monsieur Dubois tente de présenter un plan pour venir à la rescousse de l'économie. Voici son bilan. Une économie en décroissance, un taux d'inflation passant de 8,3% à plus de 25%, un taux de change passant de 41 gourdes à plus de 110 gourdes pour 1 dollar. Deuxième tweet, un déficit public record monétisé de manière irresponsable, entraînant le chômage et la paupérisation de toutes les couches de la population haïtienne. La BRH a besoin d'un souffle nouveau. On ne saurait confier à celui qui a détruit l'économie la charge de la redresser. Bon, se, wè sa, e fraz sa k touye m nèt la. Paske, fòk André Michel pa gen nen menm, fòk André Michel ta sanwont anpil pou ke li pran sa, li ekri l, kote l ap pale de direktè BRH la. M di fòk li ta, men li ekri l. Sa vle di André Michel sanwont anpil. André Michel, wè! Mwen renmen sa ke n ap rayi m. Kòman sitwayen sa a ki pase tout tan l nan dènye ane sa yo ap kraze yon peyi, ap kraze ekonomi yon peyi kapab jodi a la kareman, oubyen kouman l kapab jodi a la lage tout chay sa yo sou do Dubois? Men franchman, André Michel, m pa kwè w enbesil ase pou pa konnen ke BRH pa ka fè anyen pou ekonomi sa ke nou menm, vye politisyen kowonpi, visye, krazèd peyi, mete nan eta ke l ye la. Sonje premye janvye 2020 m te fè yon emisyon kote m te di opozisyon an kraze ekonomi peyi an 2019. Mezanmi se pa de fache yon seri de moun pat fache avè m. Bon mwen menm m ap repran sa m te di an 2020 an pou m di nan 5 dènyè ane sa yo la opozisyon santi sa ke n te genyen an li kraze ekonomi peyi a. Donk, lè w pran sa a, ou ekri l, ou di ke on ne saurait confier à celui qui a détruit l'économie la charge de la redresser. Ou panse se avèk Dubois ke w ap pale, men se paske w sanwont ki fè sa ou pran l ou ekri nan tweet ou a. Paske se egzakteman de ou menm avèk akolit kòwonpi parèy ou yo, raketè politik parèy ou yo w ap pale. Se nou k kraze ekonomi peyi a nan 5 dènye ane yo la a, e se nou, jodi a la a, ki pran pòz ke nou kapab chanje sa. Kisa nou pral chanje a? Kisa nou pral chanje a? Moi, je ne connais pas monsieur Dubois. Je ne connais pas monsieur Dubois. Efò BR, ou te mèt pran papa Bondye, eskize m, moun ki kwè nan Bondye yo, se jis yon egzanp pou m di ke ou te mèt pran nenpòt moun ou met nan tèt BRH la, li p ap ka fè anyen pou ekonomi peyi a. Paske André Michel avèk akolit li yo kraze ekonomi an nèt deja. Kèlkeswa moun ou met nan tèt BRH la, li p ap ka fè mirak. BRH ka tou senpleman jere an kèlke sòt konsekans k ap vini yo. Men BRH pa ka fè anyen pou yon ekonomi ke nèg nan peyi Dayiti kraze nan fè vye politik. Se pa BRH ki pral fè etranje vin envesti nan peyi a. Se pa BRH non. ki pral pèmèt ke envestisman dirèk etranje nou kòmsi ogmante. Se pa BRH non ki pral pèmèt ke kwasans ekonomik nou li vin plizoumwen pozitif. Se pa BRH. Se pa BRH. Se nou menm a yon moman donè pou di mesye, nou detwi peyi sa, nou kraze peyi sa. Se kòmsi nou se yon bann teworis politik. N ap kraze peyi sa depi yon sèten tan. N ap fè etranje fuir peyi sa. Le peu d'investisseurs ke nou genyen nan peyi sa, ki te mare je yo, ki te bouche nen yo, ki t al envesti nan peyi Dayiti nan 5 dènye ane sa yo la, nou kouri dèyè tout, nou anpeche touris antre nan peyi a, paske peyi sa nou pran l kòm yon pat kochon, nou fè sa nou vle ladan l. A yon moman done, se sa pou n di tèt nou. Epi pou n di, a, ann bay peyi a yon ti poz. Epi se lè sa a n ap wè ke ekonomi an pral rebalanse, pwobableman pou dega nou fè nan peyi sa a, apre yon dizan, si touris wè peyi a fè dizan dans le calme, y ap kòmanse retounen. Des investisseurs étrangers pwobableman kapab di, a, Ayiti pou la premyè fwa fè dizan san pwoblèm, ann eseye al envesti. Ou kapab jwenn des multinationales debake nan peyi Dayiti, vin kreye des entreprises, vin kreye anplwa. Se kòmsa ekonomi yon peyi li mache. BRH pa ka fè anyen, pa ka fè yon mèrd pou nou. Se kòmsi m ta di w nan Petyonvil la, ou nan yon ti kay tach, epi ou pran nenpòt 10 doum gazolin ou met anndan kay ou, epi ou pase alimèt ou, epi ou espere ke meri Dèlma ap gitan voye yon machin ponpye ki pa menm gen dlo ba ou pou sove kay ou a. Non. A yon moman done fòk nou responsab. Epi sispann chèche des boucs émissaires. Sispann chèche des boucs émissaires. Nou sanwont twòp, mesye. Nou sanwont twòp. Malerezman, jiska mentnan gen moun ki pran nou pou moun toujou. Gen moun ki pran nou pou moun toujou. Malerezman. Men mwen menm, an verite, se nan poubèl m lage nou. M pale de ou paske m estime l te enpòtan pou m te fè sa. Bawo Pòtoprens komemore katòzyèm mwa asasina Mèt Monferrier Dorval la. Nou sonje pa valè pawòl anpil ke moun sa yo fè ak lanmò Mèt Dorval la? Nou sonje? Si moun sa yo nan bawo Pòtoprens pa t gen konpòteman ke yo te genyen an, petèt jodi a, moun ki touye Mèt Dorval la, li t ap gentan jije e kondane deja. Men piske yo t ap pran pòz yo anfas Jovenel Moïse, yo pa vle wè Jovenel Moïse, se li y ap akize kòmkwa se li ki touye Jovenel Moïse. Jodi a la a, 14 mwa apre asasina Mèt Dorval, m pa kwè gen yon jij ki sou dosye a. Paske te gen yon jij, jij la di l ap resevwa menas, li bezwen azil politik, etsetera. Epi sa w tande al lage dosye a. Jiska mentnan n pa tande pale de dosye sa. E gen yon lòt bagay m ta kapab tou pwofite di, il y a quelques semaines, Ariel Henry, André Michel, avèk akolit li yo, enben, yo te nome yon seri de jij ke anpil moun nan peyi a konsidere kòm pi gwo jij ki gen nan peyi a, paske Jovenel Moïse pa t renouvle manda yo, yo te di Jovenel Moïse t ap kraze jistis. N ap pale de Morin, pa egzanp, jij Morin. Konprann? Se kòmsi m ta di w, se jij sa k jistis nan peyi a. M ta renmen konnen poukisa yo pa lage dosye sa nan men jij Morin ki s on jij de lopozisyon, yon jij de lekip nan lòt sans lan. Poukisa yo pa fè sa? Omwen yo ta espere ke Mèt Dorval ta jwenn jistis aprè on lane. Hum? Disi 2022, petèt Mèt Dorval ta jwenn jistis. Bay Mèt Morin, jij Morin dosye a. Men s on wont wi. Premye minis Ariel Henry deklare wè pa wè li pral Gonayiv. Anpil polisye mobilize, militè mobilize, li di wè pa wè Gonayiv tèt dwat. Gonayiv tèt dwat. E Ariel Henry di li pap pran nan presyon. Kèlkeswa pwoblèm ke m ta kapab gen avèk Ariel Henry, mwen m pap janm ankouraje le fè ke kòmsi yon chèf de gang kapab ap bay leta defi. M pa nan radòt kòm sa. M pa nan radòt kòm sa. Antouka, kisa Ariel Henry pral di le premye janvye nan Gonayiv? N ap tann. Je vous aime.